defini pa gwoup sipè Eco Plus. Ok, gwoup. Gwoup Sipè Eco Plus. Ou pa bezwen di m. Mwen toufe 12 disip yo mon frè, ou pa bezwen pè, sèl Jida k ap mouri. Dani, MJ, Rich, Papa, Tonton Bouki mouri. N ap fè djòlè ti mennaj nou gen. Oh! Dani, ki lè mwen di m ba w la? Ah, ou konnen bro, nou koze, pa m ba w non. M pa santi m twò byen non men. Oh, sa k pase menm? Ah, ou konnen. Bagay tough, bagay fatig. M ap di w, ou konnen mwen fè ti trip kalòt mwen, sa k genyen menm, m kwè jodi an la, ou pa sou sa. Ah, m pa trip kalòt la menm, paske bon, chanm de a fè mal, santi m pral gen mal mouton la bay. Oh, ah, mwen, sa yon bagay menm, n ap fè trip kalòt sa yon bagay menm. Sa k genyen, ou mèt ban m de avan, apre sa m ap ba w de. Pa gen pwoblèm. Yo mèt ban m de avan. Ou ba de avan? Wi. Ok, pase. Ou mèt ban m de avan, cheri, m prè. M pase. M pral tiye w, cheri, m pral tiye w, cheri. M pral tiye w, cheri, m pral tiye w. M pral tiye w. Oh! Oh!